Bonswa machann. Bonswa mesye. Kòman w ye? M byen mesye. Pou konbyen kòb ou bay manje? 30 dola mesye. M ka achte an detay? Wi. Ok madanm, ban mwen 7 dola diri, 3 dola graten, 20 goud sòs pwa, 3 dola legim. Mesye sa w genlè fou mesye sa! Ki jan m fou a madanm? Ki jan w 7 dola? Se w manje m vin achte la men ou di konsa ou ba an detay. Non mesye, m pa bay 7 dola manje. Madanm, m achte m vin mande w achte wi. Non mesye, w pa bay 7 dola manje w mande m. M pap depase lè m vin manje a madanm. 7 dola manje w mande m. Ebyen madanm, m di w ban m manje pou m manje. M pa bay manje pou 7 dola madanm, mesye. Ebyen m di w ban m 3 dola graten 20 goud sòs pwa. M pa bay 3 dola manje. Madanm, mande manje m mande w. M ap mete manje a pou m pa bay manje pou 7 dola. An nan rans. M pa nan rans avè w. E mwen k fè peyi a di a? E pa ou k fè l di a, e pa mwen k fè l di a tou. Sa e nan kò li ye. Cheri! Cheri, cheri. 7 dola manje, 7 dola manje, mesye sa vin mande m. Oh, mwen m di dam lan, mesye, nou pa byen nève non. M di dam lan ban m 40 dola manje, 10 dola bwate. Ok. Ou di misye sa w fè nan zòn nan sèlman? Non, oh, oh, oh. Pa vre? 40 dola manje, 10 dola bwate, m mande dam lan. Ou pa konn talè. Paske mwen make se sa sèlman m ap fè nan zòn. Devan ou pote m plent pou w la. 40 dola manje m mande l. Ou tande? Men peye non. Any wi. Li pa tounen la ankò tande. Wi. Pa gen fanm pou w la. M pa bezwen monnen madanm. Mesye men monnen an. M pa gen monnen madanm. Mesye men monnen an. M pa gen monnen madanm. Mesye. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M pa tande sa w di byen. Mwen di w konsa, se ou menm, ansanm avèk madan Pas, k ap marenn pitit la. Oh! Ki fè pitit la ap gen 2 marenn? Humm. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Thank you chérie but no thank you. Enben, si pitit la ap gen 2 marenn, so l ap gen 2 parenn tou? E Sentespri ap papa, Pas ap parenn, epi mari w ap parenn tou? Monchè w fè m ri paske m wè se yon bann koze dwat e gòch w ap ban m la, m pa konprann sa. Ki koze mari m ap parenn, pas ap parenn, Sentespri ap, sa w ap pale la Mimi? M pa konprann ou ditou. Sa w ap pale la, ki koze kredi sa, koze tèt anba w ap pale la? Koze tèt anba? Ou genlè pa tande tout pawòl w ap bay yo la. Machè w konn sa k pase? Ou gen telefòn mwen, si pitit lan fèt, wa rele m, ma pase wè l. Kite m al lakay mwen tande. Se yon bagay konsa m ap chache, si moun nan di m konsa, se ti bout rad li ka mete. Bon madanm nan deja pa ban m feeling deja, yon pakèt seri de gwo vye bout rad y ap mete la menm. M pa gen pwoblèm mwen menm, m pa gen pwoblèm, sa pa, sa pa, m pa gen pwoblèm pou sa mwen menm. Li ka mete ti bout rad li, li lib. Menm lè madanm mwen la se mwen l pap ka mete yo, men depi madanm mwen pa la li ka met sa l vle, bon, sa k pase? Sa sanble gen anpil feeling nan feeling nou an, pa janm wè a menm. Epi, depi sou non l tou, Redline. On Redline li ye wi sanble. Celsius, ou kwè m pi bon konsa? Non, m pa ka, m pa renmen m ka di w sa. Bagay malere. Ok, kote bale an? Kote bale yo ye pou m ka kòmanse bale? Ah, ou met pran bale andedan la wi. Bon, ban m al pran, ban m pran, ban m chita. Ok. La pran feeling lan, li kòmanse pran feeling lan. Wi, mèsi. M te gen yon ti sandal anba sa wi. Bon m gade m wè si m pa wè ti sandal la.